nou pa kontan. Mwen mete w deyò, sa w vin chache depi kay la? Sa k pase menm? Èske kidnapè se yon bagay w bat mwen? Bon, wè jodi a, si w rete m toufe w jodi a. Tout aksyonè dèyè yo, si w te rale zam sou mwen, yo make touye m. M ap fout touye w jodi a. Anmwe, Nayou! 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 Anmwe! Nayou! Nayou! M mouri jodi a ankò! M mouri atò, Bondye! Nayou! Yo te kale zam sou mwen. Jodi a! Anmwe! Y ap touye m, anmwe! Oh, Nayou! Ey, papa, ey, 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 papa, papa, la! Lage papa! Lage papa! Lage papa! Misye gen chans la, misye gen chans la. Wè sa k rive w? Mache granmoun. Misye gen chans la. M konnen m t ap ka tchwe l. Li gen fòs. Vwazen, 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 sa ki la? Pran zam, ban m Non, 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 ba ou. Non, non, m pa ba ou, non, ba ou. Zam men. Granmoun, lopital, tèt dwat. Granmoun sa se papa madanm mwen menm. Madanm mwen te gon patnè l te avè l, patnè a vin retounen nan kay la menn. Kounye a misye, m pa konn nan kisa misye a granmoun nan men, misye gentan pran granmoun nan, misye frape granmoun nan nan. Men tale, tale, tale. Tout kò m fè m mal nèt, e pa de kou m pa pran. Wè si m te jwenn misye, tire m t ap tire misye. Wè pye atè m sot li menm. Eskize. Men, m ta renmen konn menm kijan, eskize m si m di w sa. Pa e vwazin mwen ye, kijan de fanm ou ye, pa e nèg sa m te wè bò isi an. Yo, ban m sa, Non, m ap ba ou l, m ap ba ou l, men tale. Non, non, tale, m ap ba ou l, m ap ba ou l. Steph, m goumen, m ap goumen, men tale. Genlè sou de m vini. Mennen m lopital. Ey, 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 dja, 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 dja. Dja, mèsi vwazen. An, e, sot. Ale, de moun sa ye. Ale, ale, ale. Ale. Yo, ou mèt ale, ann ale. Ann ale. E sa, si vwazin nan la. Non, te gen yon nèg la, vrèman mari la ki kounya gen yon lòt. Se fanm. E koze pou wè. Se pye k ap ban m pwoblèm. Wè, kounya la blag Dayiti vin la, vin kase pye papa. M ap kraze blag Dayiti. Se pa manti, men m t ap tire misye, men. E sa m wè a ba, lè m pral fè yon bagay, ou toujou ap, yon bagay, ou toujou ap di m non, non, pinga m fè l, non, pinga m fè l. Nèg la tou lèd deja, yon vye nèg tou lèd. Tankou men, jan w fè, tankou nèg sal sa ou menm ou te ranmase a. Ou. Ey, ban m di w, menm si kè m pa avè l, m pa ka aksepte pou w ap jwe nèg sa. E anplis tou, ban m pale ansanm avè w. Papa m grangou. E pa depi lòt jou, se ti konpla Black d'Haiti, ti bay Black d'Haiti ban m pou m manje ak papa m, ki fè li ban m ti kòb m al fè ti mache. Genlè bay sa yo sèlman n ap manje la. E men bagay yo fini. Ban m kòb m al achte lòt. M ap di w, ma chérie. E pa di konsa w bay Black d'Haiti te kite, se menm nan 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 jiska jiska mentnan. Èske m al travay cheri? Èske m al travay? Si mwen al travay, oh, sa w di m la? Enben kisa w vle m fè? Ou pa m al travay, ou pa m al travay, gè se mwen la, m depase. Non, w ap chita la. M pap di anyen non, ban m met vye pye atè. M wè kraze nou vle kraze, m pap di anyen nan pawòl sa menm. Se sak fè Black Dayiti manke tuye m nan m pap bay mesye kase lòt pye ankò. Diskite kòz anmi. Ou konnen m renmen w anpil, e pa vre? Non, pa manyen m, pa manyen m, m ap pale avè w. Mwen vle kòb pou m al nan mache, m achte bagay pou m bay papa m manje. Imajine ou la, m wè w leve ou pa travay, ou pa sesi. E kote kay m tande w te di papa w te gen nan kapital ou t ap anfème? Kote kay sa yo? Kot lajan yo? Cheri ban m di w, ok, m konsyan ke m te di w sa, men fò w konnen kay yo se kay pa m yo ye, bon, chak kòb yo se sou kont yo yo toujou ap ame kòb yo, m pa kraze kòb moun yo konsa cheri, m pa ka kraze kòb moun yo konsa. Ok, mwen menm kisa w vle m fè? E anplis tou, jodi a, mèt kay la vin dèyè kòb kay la. Men cheri, pou w peye kay la an. Kòman pou m peye kay la? Sa w di m la? Anben, pran m pran. Ah cheri, ou konnen m E non, n ap pale bagay serye la, pa sou pale nan kare pay pase men. Anben se pran m pran. Kòman, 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 kisa w fè? Anben Black d'Haiti genlè te pi bon ke ou. Hein? Black d'Haiti genlè. Men cheri, m pa t ba w pi kòb ou te kite Black d'Haiti, kisa w ap vin di m la? M pa t ba w pi kòb ou te kite Black d'Haiti? Se sa w di m? An tankou vye nèg sal sa, vye nèg sal sa m te wè, ou te renmen l la kanmenm? Anben wi nèg sal la, wè li menm si l. Lè w di fanm pa konn valè tèt li, fanm pa konn valè tèt li. An fò ta di sa vre, fò ta di fanm pa konn valè tèt li paske m t al ranmase w. Kès ou pa wè m cheri? Wi nan, e anplis tou anvan mèt kay la vini la pou l vin mande kòb kay, m pa gen kòb pou m peye, papa m pa genyen, pou ban m kòb kay la pou yo pa vin mete m deyò anndan vye bout kay la. Wè se konsa pale m pa gen pwoblèm. Bon mezanmi. Konbyen kay la peye? Kay la peye 9000 goud. Kay la peye 9000, m ap met 3000 pa m lan, ou met 3000 pa la, ou met 3000 pa w la. Oh! Ah bon? Bon mwen menm m pa konn nan isit kounya pou m peye 3000 goud, monchè gade jenn gason. Mwen nan si w pa mete deyò, mèt di m mete deyò. Menm si pye m kase, m ap fout li deyò. Granmoun sa manje tankou kochon. Bon cheri, m al nan chanm tande. Ey, w ap rete. M chita mwen m sou ap di la youn pa enterese m la, youn pa enterese m la. Jèn gason, yo di w bay kòb kay la. Depi w te vin jwenn kay la peye nèf, mwen rive bay kòb kay la. E w ap bay kòb pou manje. W ap pale la tou. Ou chita w ap fout manje, ban manje nou te Black Haiti nan kay la pandan w ap vin pale koze. Cheri, ann ale cheri. Ey, non, m pa nan cheri. Kisa w ap fè? Kisa w vle fè menm? Ou menm ki konnen kounye a ou menm ki pral di m kisa w ap fè. Swa w ap ban m kòb kay la. Granmoun sa tèlman manje. Ou pa ka pran nan manje. Mwen ti grate m manje pase m. Ou manje pase m, ti grate m manje. Mwen se konsa, mwen pa janm wè se konsa bagay yo te. Mwen pa janm wè se konsa bagay yo te. Ah, ou pa t konn se konsa bagay yo te. Jèn gason yo di konsa peye kay la pou bay kòb pou achte bagay pou manje. Black Haiti ti kòb ti bagay ki achte met la. Se li w ap manje nan bouch la depi lòt jou. Mwen wè pye m ka fè mwen ka mete w deyò. Ok, m al avè nou. M pral bay 3000 goud, 3000 goud pa m nan. Pou bay 3000 goud pa w la, pou bay 3000 goud pa l la. Pa gen pwoblèm. Kòman pou m bay 3000 goud? Nan ki fason m pral bay 3000 goud la? Ki manje m manje nan kay la konsa? Di m non, di m byen, ki manje m manje nan kay la konsa? Valè manje w ap manje la, w ap manje maten, midi e swa nan bagay Black d'Haiti kounye a w ap vin di. Men si m konnen m pa t kite, men si m konnen m pa t kite Black d'Haiti pou ou. Wè, m te konn byen fè l tou. Wè sa, wè, chak m fin manje, wè se ti kal m toujou te fin manje a nan asyèt la pou ou. M te konn byen fè l. E ou k manje tout manje a pou menm papa m pa manje fòs manje m pa manje. Mwen pase m al nan chanm. Wè lari sa. Pa di m ou gentan bouke l non. Oh, si m bouke, èske m pa pran sa m mache la cheri? E kòm depi de moun damou, depi de moun damou, tout bagay bèl nan men yo. Mesye moun gen la ap oblije pote w. Cheri, w ap oblije pote m paske m pa ka mache anpil ankò. Mwen lou anpil wi bebe. Ah, pote m cheri. Waw. Depi gen lanmou, tout bagay ap mache byen. Lavi sa mande panse anpil. Paske mesye, pou jan mwen m konnen m ta viv avèk Nayou, pou e nan fason sa mesye, pou e nan fason sa Nayou mete m jounen jodi a. Oh oh madanm, kòman w ye? M anfòm e ou menm? Byen. Cheri men zanmi m nan m t ap pale w la wi, Keslin. Ah ok ok, kòman w ye Keslin? Bon madanm mwen toujou ap pale m de ou vrèman vre, li di m e bon zanmi nou ye. Ok. Ebyen cheri, m ap oblije kite w fè yon ti konvèsasyon avèk zanmi w lan, m ap kouri vini nan boutik ki pi devan la achte yon sirèt paske m konn. Mwen konn pa manje pou m ka okipe Nayou, m konn soufri avèk pwòp vant pa m pou m ka okipe Nayou byen. M konnen m pa gran nèg, m pa ka ba l tout sa l bezwen, men m se yon fason pou m pa kite l soufri grangou. Wi nan fason sa, pou Nayou twonpe m nan yon fason. Sitiyasyon m vin dwòl jodi a, men m p ap dekouraje ak lavi m non. Paske nan lavi a frè m, w ap toujou jwenn sa nan lavi a. Ou k ap soufri yon moun, ou ta renmen fè yon bon vi ansanm avè l, w ap soufri ansanm avè l, li pa konprann sa. Sa vin koz relasyon nou pa ka kontinye, m pa gen pwoblèm a sa. Sa k pi rèd la ankò, si l te kite m pou yon moun ki te gen valè pase m, M pa t ap bay tèt mwen pwoblèm non. Li kite m pou yon moun ki pi mal pase m. Ou konprann? Pou yon moun ki pi mal pase m. Bon m la, toutan ke Bondye poko koupe souf mwen, m la m ap pran nouvèl li. M ap pran nouvèl li, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm ak sa menm. Oh Black d'Haiti man oh sa wap fè la baz? Zanmi pa m. Kòman nèg ye la? Ah monchè ou konnen menn, m pa ka di w m bon paske wè toudèman m t ap esplike w. Yo di m wi, di m bagay lòt jou non apa. Toudèman m t ap esplike w de Nayou menn. Wi. Ou pa rekonsilye a manzè menn? Mwen te dwe mwen te kite kay la, m pral mande manzè padon paske pa li ki te mete m deyò. Monchè, èske ou konnen lè m al mande manzè padon menn? Manzè pa asèpte? Pito li pa asèpte monchè. Di m non apa. A yon nèg ki pi mal pase m. Manzè fè rale zam sou mwen menn. Di ke depi m te gentan kite kay la, m kite kay la nèt. Pou l te gentan ranplase a yon lòt moun deja. Monchè. Kèt men epi, sa w pral fè lavi w kounya la? Monchè, tout panse m menn, ou konnen, lè w fèk kite a yon moun menn, sitou e li k kite m, m ap domine anpil, e sa k fè m vin sou plas la la. Non, si w te mal fè ba yo, m pa, ou te mal fè yo menn. Bèl fanm mwen pa mande w kite papa w senpman rete w kite l. Ah monchè. Non koute byen sa map di w la. Mwen pat kite l vre a tout kè m. Sa vle di mwen te kite kay la pou l ka te korije de jan l tap viv ansanm avè m. Pou l te ka vin viv yon lòt fason. Yo ou konn medam yo kòman yo ye papa. Depi w kite yo la tousuit yo pran yon lòt nèg baz. Ou pa konn non menn. E konsa medam yo ye frè. Mwen pat kite kay la vrèman vre menn. Ou konprann m pat kite kay la pou l. pou m t al fè tout tan m deyò. Sa vle di pou l te ka korije de sa l t ap fè yo, ou pa konprann? Epi, manzè pa lèd moun non, men. Pwòp moun papa. Pou kounye a, pa lèd e pa pou mwen paske nonm on lòt li ye kounye a. Sa k pi rèd la ankò, e valè m li desann. Lè w wè on fanm kite on nèg li te genyen, li sipoze al pran on moun ki plis pase moun nan. Li pran on moun ki pi mal pase m. Pi mal pase w, tèt chaje. Monchè, m p ap bay tèt mwen pwoblèm non, lavi a e sa l ye. Paske depi lè m a manzè, m te gen de pantalon. M pa fouti gen twa. E pa bay manti m ap ba w, m pa fouti gen twa. E sa m wè menn, depi lòt jou menn, m wè ak on sèl inifòm ou ye la, ou poze w la. Wè pou kounya, m pral sanble tout ti kòb mwen, m pa nan gate, m pral sanble tout ti kòb mwen. Fè byen monchè, sanble kòb ou baz. M gen m pran nouvèl manzè e tou, ti kòb mwen m pral sanble a menn. On machin m pral bat m achte menn. M gen m fè manzè wè m. Yo mwa monchè menn, ou fè twò gwo vanse monchè. On machin m pral bat m achte menn. Bat pou achte on bekàn, bagay sa yo, Non, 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 non. Se moto, se bekàn m achte, li p ap ban m valè ankò. Wè nan 2 mwa. Achte moto, bat pou achte on moto. Nan 2 mwa, manzè gen pou l wè m sou on machin. Machin. Men sa bon wi menn. E tou. Sa enpòtan. M ap konseye w sa menn. Wè nan lavi sa, kèlkeswa mal ou fè, ou pa gen afè al peye nan syèl ankò, e sou latè w ap peye l avan. Ah wi, sou latè ou peye tout sa w fè menn. Wi. Sa m di w la non. M pa twouve manzè fè m mal paske l pa touye m. Se kite l kite m. E pa premye ou fè tèt ou mal, fè tèt ou di non, non. Se kite l kite m. Pou fason m te wè m t ap viv a manzè, mesye, lè n te fèk kòmanse. On moun m te pran menn, tout dèyè pye l te plen riyèl wi menn. Mwen t mete l sou moun wi menn. E pou wè mwen jodi a, pou wè jounen jodi a menn, manzè arive kite m pou yon nèg, nèg sa sanble yon ti pèl k ap mache nan fatra a menn. Non, nèg. Menm mwen anpil menm. Menm tout moun ap frape pòt la. M gentan wè mèt kay la. Kounye a nou la menm pa. E pa mèt kay la vre papa. Wè sa m t ap di w la? Kisa w t ap di m? Pale mwen te vye pòt la m. Kisa w t ap di m non? Wè sa m t ap di a? Kisa w t ap di m? Ta wi. Ebyen ok, bat pou pa ban m kòb kay la pou fè w mete m deyò, w ap wè si l ap bon pou mwen. Yo, nèg sa gen te gen rezon. Depi wè djòl a nèg la chèch nan ri pa ka bon. Ou pa rete, se touye pou nèg la te touye w lòt jou wi. Se touye pou te touye w lòt jou. M fout li kou tou. Ah, misye M fout li kou. M pran nan kòlèt mwen. Kote w te la granmoun, kote w te la ou te bay nèg sa. Nèg la ki te frape w atè met. Ok, ok, e, bon m al gade kiyès ki nan pòt la. M pral gade kiyès ki nan pòt la. E atansyon kòb kay la. Fè la, pa pale mwen, apre sa m gen. Kiyès? Mèt kay la. Mèt kay la. Bonjou madam. Bonjou, kòman w ye? Mwen anfòm. Kòb kay la m te pase pou m touche. Kòb kay la ou te pase pou touche, ou ka ban m yon minit m rele mesye a anndan? Li rele l. Depi yè m te pase pou m te kòb kay sa, m pa t vini. M ap rele l ak tout papa m talè. Monchè, e jan m di w la menn. Pase wè fanm kounya menn. Fanm yo menn, bagay la di frè. Eben yo menn apre sa n ap fè la apa? Monchè, m oblije vin sou ti plas la la menn. Pou m retire yon tristès nan tèt mwen paske lè yon fanm kite w papa menn, ou ka fou nan lari a menn. E pa manti non menn, e pa manti non apa. So, anben menn, e misye sa n ap fè menn? Fò nou te ba misye yon bri kanmenm wi apa. Paske menn ou konnen zanmi m ou ye frè m pap lage w menn, sa m di w la non menn. Monchè, m konnen ki jan de moun ou ye, ou toujou la pou mwen. Fò nou ba misye yon show, sa m di w la non menn. Ou toujou la pou mwen, pou esplike m, pou ban m bon ti konsèy nan tout sitiyasyon m ap ye menn, ou konprann. Ba misye yon pri menn, bagay pou m wè si li te ka kite fi a epi. Non, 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 m pa nan bri pou m bay misye. Èke depi fanm nan gentan twonpe m nan sa menn? Yo eben, m lage frè, m lage, m lage n ap wè. M byen kontan menn. Respè menn, m lage. Dakò, pa gen pwoblèm menn. Chè, lavi a e konsa li ye, m p ap dekouraje ak lavi a paske m leve m jwenn sa. Lè yon fanm kite w, m swete pou tout nèg ki ta gen yon fanm, yo wè fanm nan kite yo pa sipoze bay tèt yo pwoblèm pou sa, lavi a kontinye. Ou konprann? Papa, sa, kijan misye ap pale la? Kote Black D'Haiti? Non, Black D'Haiti ale. M pa nan fè misye kay Black D'Haiti, m te nan fè Li menm kay la konn li k ap fè. Jen gason sa ye sou mwen. Depi yè m te pase vin dèyè kòb kay la, m pa t vini jodi a m vin dèyè kòb kay la. E m p ap fè moun vòt. Ou p ap fè moun vòt? Kisa, ou p ap fè moun vòt? Non. Yo, ou mèt deplase menn, lè m vin kòb la m a rele w menn. M ap rele w. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou pa ka pale a mèt kay la konsa. Cheri, cheri lage m. Ou pa ka pale. Nayou, ou pa konnen si m pa malad menm ke m vole nan kòlèt a nonm sa k ap menm pran pòz anndan kay la. Ah. Ou pa ka. Ey, wè granmoun, chache, ou fè isi, fè isi. E bon w ap pouse. Fè isi menm, m pa la avè w, mèt fè isi. Bon w ap pouse papa. Fè isi. E lage. Bon, bon, sa m fin pale avè w, m fin pale avè w. Mwen chache yon chyen la pou vin touye l anndan. W ap tire m, w ap tire m. Ebyen tire m pou kòb kay la. Tire m, non, non, tire m. Tire m pou kont kay mwen. Zanmi, zanmi. Non, tire. Sa m di w, depi talè a la. Non, sot kont kay mwen, vin alèz sou mwen. Depi talè a la. Wè, gade, m pa fèmen kay la. Nou mèt chache lòt kay pou nou fèmen. Pa gen pwoblèm. Depi talè a la, depi talè a la, madanm mwen ap, Dja, Dja, m pa fèmen kay la ankò, m pa fèmen kay la ankò. Nou mèt demen, sèl jodi a, demen si m ban nou pou nou mèt pou mwen kay la. M pa gen pwoblèm. Demen si m Ban m pale, ban m pale. Lagè, ban m pale. Ebyen, ban m di w, mesye, Ou konn ki nèg m ye? Demen ou mèt pase kote m ban. Non, demen m pa, misye pa konn byen pale ak moun. Se paske li pa konn kòman m pale avèk moun sa. Non, m pa konn. Mesye, m pale avè w. Se Black D'Haiti m ta fèmen kay la, m pa ta fèmen misye kay. Ebyen, ok, dakò, pa gen pwoblèm. M ap fè yon jan. Demen si m ap vin dèyè kòb kay la. Dakò. M ap gen pwoblèm, vye pye sa pa ban m. Gade mizè m kounya, se depi kounya pou m kòmanse kouche atè bon. Men yo pral mete m deyò nan lari, nan lari m pral dòmi. Mache, m pa konprann ou. Kòman w ap pouse m? Kòman w ap pouse m la? Kòman w ap pouse m la? Ou pa konnen mèt kay la vin dèyè kòb kay. Mezanmi, veye m atè a. M ap pale avèk misye. Wi, sa k genyen? Depi kounya m kòmanse kouche atè. Sa w fè tou? Sa w fè tou? Ou ta renmen konn kisa m ap fè? Wi. Ou ta renmen konn kisa m ap fè? Men sa m ap fè, a. Jenn gason, pye m pa bon, m pa ka nan goumen. M pa ka nan goumen, jenn gason, pye m pa bon. Mezanmi, sa w ap fè? Pitit fi m de ou ka vin touye nou. Mete ajenou la. Mete ajenou la. Ok. Men sa m ap fè a, m ap pale avè nèg la, ou menm ou vini, ou vini w ap demaske la. Hein? Nan wè genlè Black d'Haiti pou mwen m pa ka sipòte ankò vye pye a fin kase nèt Black d'Haiti pat konsa. Hein? Wè, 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 nan, mwen pa Sa w gen? M pa ka retire non y ap vide m atè ankò pye m pa bon. Mezanmi gason pa touye non mezanmi gason pa touye m pa ka fè rèd avèw e pa li sou e pa li sou ou mèt poze m pa bon m mande padon pye m pa bon pye m pa bon m mande padon pa touye m ou pa touye m. Ou menm ki mete nan nan sa a madanm ou wi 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 kisa w ap fè ou menm kisa w ap fè wi non men chita fò poze m pa pran met ajenou atè a met ajenou atè a jenou mwen pa bon m ap met yon Kòman ou pral met papa m ajenou papa m pa met ajenou Kisa w ap fè ou menm Kòman ou pral met ajenou Kisa w ap fè ou menm Kòman ou pral poze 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 m di poze. Bon wè sa si w pa vle peye kay wa ou sa se ou k konnen. M wap mete w deyò. Se ou k konnen. Wap mete w deyò tou. Ou pa mete m deyò. Ou prale tou lè mèt kay la vini wap mete w deyò. Ey vin rapid la wa al pran dlo met la pou m benyen nan yo. Sou moun. Al pran dlo met la pou m benyen. Gen Se fyè nan men pastè. Men chita la papa chita. Non, banm sot deyò pou m pran van. Chita papa. Te. Papa sipòte pye a. Mwen si m pa bon chita la. Epi papa, m pat konn se te kon yon nèg konsa l te ye. Epi m panse Black D'Haiti te byen men m te konn pote konsèy. Men papa, ou pat pyès pote konsèy, ou lè w banm konsèy yon lè w di m mete Black D'Haiti wap di. Monchè pou chita genlè woulo pa pè kou menm, vè ti kou m wap pran kè ou fè bal pou pa pè kou menm, pou kou m wap pran m pè pou ou, ou vivan pase m konnen kabèt nou gen kè nou menm jèn fanm sa yo. Mwen se lè m wè li pran zam nan m konnen tou yo, m wè m wè pran yap fout kout bagay nan tèt, li fout met de nan fwonti m. M pa konn M pa bezwen nèg pou ankò menm non, m prè travay. M pa bezwen nèg pou ankò papa. Non men mwen m pa bezwen nèg tou non, m tou kanpe la, m pa bezwen nèg. Ey, wè, wè, wè ou menm granmoun sa, wè li, wè. Non, non, m poze m, m poze m. Wè, non, m poze m, m poze m. Wè, wè ni ou menm ni manzè a. Wè ni ou menm ni manzè a, m ap kite, m kite kay la pou nou. Wi, wi, m poze m. N a demele kòz nou. Ok, ok, ok. Wè, si w bat mwen plis. M ap ba w grenn katouch kanmenm. Ebyen, m ap tann ou wi. Mete w deyò tou dous. An nou fèmen pòt la pou jèn gason sa pa rantre ankò. Klochte pòt la pou mwen Yao, klochte. Li pa ka rantre ankò, petèt li ka tounen. Ya vin chita papa wi. Ya vin chita. Non, pito m al nan chanm mwen m al kouche. Mèsi Bondye. Pran ya pou pote dlo pou mwen. Chita. M pa ka mache nan fò l pote pou ta pote m al mete m nan chanm nan. E anplis tou papa, kisa nou pral fè la pou mèt kay la la mezanmi? Gade nan pwoblèm nou tonbe non. Gade nan traka. Tout sa ou granmoun ou, lè w gon pitit sipoze ba l bon konsèy, e ou konn fi a pase. E ou te mache dèyè nèg sa nan tout ranje lòt bò ou fè m ap bay manti. Tout lòt bò wi dèyè nèg la fè m ap bay manti. Ay papa e ou fè m ri. Kisa? Gen la ou. Ban m te lage pye a. Lage pye a, lage pye a. Non, m pral vann vès la. Fò nou fè mak nan kòb kay la. Bay vann vès la. Kilè nou pral vann li la papa? Y ap achte sa nan men w? Plis tounen ankò. Non m pa kwè li. Ki moun sa? Ki moun sa? Bon. Bon papa nou mele. Vann dèyè kòb kay la. Gason m pa ba manti, pa gon moun ki gon goud la menm non. Men gade, sa n ap fè n ap oblije remèt mwen kay la. Remèt mwen kay la. Gason m sa vle di pa ka ban nou dèyè yon moun ankò menm. Non, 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 non. Non, nou mèt sòti. Silvouplè. Sa nou gen andedan, nou antre pran yo, nou antre pran yo. Nou mèt ranmase sa nou te gen yo, ranmase yo. Nou mèt ban m kay la. Se sèlman rad nou te vin avè pase bagay te yo te jwenn tout bagay sa yo la deja. M pral mande non. M pral mache jwenn Black d'Haiti la pou m Kite kay la, nou sòti, nou sòti. Black d'Haiti gen pwòp. Gason, pa mete nou deyò tankou chen non gason. Non, nou sòti, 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 sòti. Sòti, nou pa ka peye kay la, nou sòti. Nou konn nou konn nou konn mizè m te pase avan m te fè kay la, nou mèt sòti, sòti. Gason, ban m di w yon dènye koze. Yon bèl ti fanm konsa, èske w pa renmen l? Non, non, mèsi. Nou mèt ale. Mèsi. Nou mèt sòti. Ebyen ou menm papa, se vann w ap vann mwen sèlman? Ebyen sòti, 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 n ap ale, n ap ale deyò, mèsi, m fèmen pòt la. Bon, m pa ka sipòte jodi a. Mèsi. Bon, bon. M pa m bezwen pran valiz sa, sèl pè rad sa yo wè m te gen. Ak vye bò la nan valiz la. Mwen pa t ladan. Lè nou gon kote n ap kite. Men kala la kote Black Haiti ap touye m non. Monchè m pase mizè nan kay sa wi.